Madanm, makomè m, e pa figi makomè m sèlman li renmen, men Bondye renmen nou tout. Li renmen nou tout. Li renmen nou tout. Li renmen nou tout. Alò, gen moun ki konn renmen w, lè w pa bay ou pou li, ou pa konn si l gen lanmou pou ou. Bondye, lè w bay ou pou li, w ap dekouvri lanmou ke l gen pou nou an, frè avèk sè m yo. An nou priye ansanm. Men pa bliye, ane sa w gen yon responsablite pou genyen yon nivo sanktifikasyon ke w potko janm genyen. Yon nivo de gras ke w pa dwe, ou potko janm genyen nan lavi w. Yon apeti pou sèvi Bondye ke w potko janm genyen ditou. E anpil bagay k ap trennen kay Bondye ke w gen kapasite pou fè yo, ou pa fè yo. E pou Bondye ba w kapasite a pou fè yo. Pou w aprann pran devan tou, paske w pa rele pou chita la dèyè a. Gen anpil bagay ou ka fè, travay la anpil men gon ti kras ou vouye. Fè m pa okipe yo lè y ap pale, Seyè. M resevwa l nan non Jezi. An nou priye ansanm. An nou mete debou ansanm pèp la. Sèvitè de Dye yo. Sèvant de Dye yo. Ki vle yon lòt kòmanse. Vini frè Fenelon. Vini. Vini ma fille. Kote pitit fi m vini. Kote lòt demwazèl mwen l al travay? Se mo. L al travay? Kote kote lòt pitit fi m? Kilès lòt moun nan jèn moun yo ki vle fè pati kò sa a? Pase mwen yo, mwen vini mon gason, vini. Vini, pitit gason m. Kote, vini mesye, pa mete nou, nou tout gen tout kalman sa yo. Legliz la pa ka trennen, mesye vini, mete nou la pou mwen silvouplè. Mete nou la, filme yo pou mwen, maestro pa m nan. Maestro cheri m nan, filme yo pou nou tanpri silvouplè. Paske nou pa ka gen tout jèn, kot lòt jèn yo? Tout moun ki fè pitit ou jèn tou, poukisa legliz la ap trennen konsa? Ann lonje men w ki pa vin la, lonje men w sou yo. Paske jenès la se fyè, se flè legliz la. Timoun sa yo se yo ki ka ede nou fè anpil bagay ki pa pale pòtigè byen nan peyi a, pa vre fanmi m yo? Nou menm se doubat w ap doubat, an rete lwen. Rete. Nou ka vini, menm si w fè pitit ou jèn ou konn sa. Ou pa gen dezi pou fè anyen pou Bondye pou ane a? E pa mwen menm k ka fè w fè l non. Èske w gen dezi pou w vle fè yon bagay pou Bondye pou ane a? Èske w vle yon lòt rekòmanse? M pa di lè di yo a m te rele de moun sa yo avan. E pa pou nou se yo menm sèl m rele. Ou menm ki gen yon travay ke w vle fè pou Bondye, ou vle sèvi Bondye avèk tout ou menm. Ou vle pou di Bondye ou pa rete nan asistan sèlman kòm telespektatè, men ou vle kòm yon aktè lakay Bondye osi. Pastè Yvon, silvouplè. Rete dèyè do pèp la, mwen m ap rete devan isi. An nou beni pèp la. Paske nou gen tout jèn moun sa yo ki jèn pase nou ki gen anpil avni nan peyi a. Se pa materyèlman sèlman Bondye ap beni yo. Bondye ap beni yo tou a tout pwendvi, a tou zega y ap pwospere. An nou beni yo nan non Jezikri pou yo gen yon benediksyon espirityèl nan non Jezikri. Tande w Pè Selès. Nan non Jezikri Pè. Mwen beni non w, m egzalte non w pou lavi jèn sa yo. Pa gon pa gon granmoun menm nan mitan yo. Gade, tout se jèn timoun nèt. Pa gon granmoun menm, tout se jèn moun ki plen avni, se moun ki beni, se moun ki gen gras wi Senyè. Men jèn gason nou yo, pitit fi nou yo, timoun nou yo. Men legliz la, men komite a, men chak moun ki mete men nan pat sa, Senyè, men chak moun ki ta vle travay, men yo gon fòs k ap rale yo, ki di yo ou pa ka fè sa, ou sonje sa w te fè ki mal la, ou sonje sa w te di ki mal la, ou sonje, ou konprann, ou sonje tèl konpòteman ou pa dwe aji, ou pa ka fè sa pou Bondye. Nou di, espri sa li anatèm, o non de Jezi Kri. Paske Bondye Papa, nou konnen ou vle rekòmanse. Beni lavi yo. Ke tout fòm, ke tout zam, ke tout move je ki fikse yo, kreve je yo. Tout move je ki fikse yo, kreve yo, Papa, o non de Jezi Kri. E tout move dan ki sou yo, rache yo. E tout move kòn ki soti pou fouke yo, nou rache kòn sa yo, o non de Jezi Kri. Ke gras ou, Papa, mizerikòd ou. Espri de gras ou, espri de konesans ou, espri de sajès ou, espri dimilite ou, espri de pasyans e pèseverans ou, kapab plen yo, wen yo pou lamou e pou lagras de Dye, pou levanjil ou a, pou wayòm ou an kapab avanse o non de Jezi Kri. Beni legliz la, beni fanmi yo, beni timoun nou yo, beni adolesan. desann yo, Papa, o non de Jezikri. Beni fanmi yo, beni fanmi yo, ke tout yo mete ansanm. Mari anbrase madanm, madanm anbrase mari pou di, annou sèvi Bondye, paske nou pa gen pèsòn pou ki beni nou, sinon ke ou menm sèl. Beni timoun nou yo, beni jèn yo, ba yo konviksyon, ba yo lanmou pou yo sèvi w, Papa. Mete nan kè yo, nan lespri yo, nan nanm yo, mwen konsakre lavi yo ba ou, Papa, pou yo sèvi w avèk tout lavi yo, tout sa w met nan men yo, tout sa w fè yo ye nan lavi yo, pou anyen pa ka retire yo nan men w, kèlkeswa tantativ lachè, kèlkeswa tantativ Satan ledyab, kèlkeswa sa ki mal la, ki ta leve kont yo, nou defèt yo o non de Jezikri. Alelouya. Affermis nos pas, Seigneur, dans tes sentiers, pour que nos pieds ne glissent point. Garde-nous comme la prunelle de tes yeux. Oh, abrite-nous à l'ombre de tes ailes. Au nom de Jésus-Christ. Merci, Seigneur. Merci. Que ton nom soit glorifié, exalté et adoré, célébré partout et en tout, malgré tout, à côté de tout. Dans le nom de Jésus-Christ, Papa, nous te disons merci. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Amen. Seigneur, Vin ofri w lavi mwen, lavi mwen. Lage w, lage w. Lage w bay Bondye, liye gaspiye tout sa genyen. Sentespri. Merci Seigneur. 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 Merveilleux Seigneur. Ou merveilleux Seigneur. Seigneur. Ou grand Seigneur. Ou grand Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Ke Bondye beni nou, frè. Amen. C'est un plaisir. Resevwa. Ke Bondye beni nou. Voici qui cherche trouver, à qui frappe au.